Antouka, men, fò m gon bagay pou m fè kantmenm la jodi a. Se lakay mwen m ye la, fò m ta pran ti plezi kantmenm la. Fèt la, men, Ayisyen w ye, man. Yeah. Sa k ap fèt la, men? Sa k ap fèt menm, ki jan bagay yo ye la menm, m tande Pòtoprens ap kraze la, bagay yo tèt anba menm, sa k genyen menm? Bagay kraze, plizyè nèg ap boule machin, kraze kay, mete dife, gade isi la mwen, jan w wè mikwo pa genyen se konsa, m resi pa wè y ap kraze, y ap mete dife, se Ayiti menm k ap met dife. Se sèl peyi pa nou an wi menn ki nan kraze brize wi, apre sa tout lòt peyi pa gen afè kraze brize non man. Bon men, defwa gen grangou men isi pa konsa. Enben si nèg yo pa fè yon jan pou yo ranje peyi a menm, pou peyi a fonksyone kwè tout peyi ap fonksyone menm, peyi ap kraze nan men yo. Peyi ap kraze nan men yo, nèg pa nan andedan, se nan men yo bagay yo ye. Se yo menm nèg sa k ap kraze peyi a. Mwen menm pwoblèm m wè peyi a gen, m pa wè peyi a gen pwoblèm prezidan Jovenel non, m wè l gen pwoblèm palman menm. Se nèg palman an ki gen menm, wè machin nèg yo ap woule, gwo machin nèg yo pa pran. Kèt mesye, misye toujou ap dòmi menn. Men lè a rive menn pou n al nan baz misye rete andan toujou misye ap dòmi. Atis! Leve monchè, leve, leve, lè a rive menn pou n al nan baz, pou n al nan baz papa, paske lè a rive menn, mwen m p ap rete lakay non papa. Yo, Idezo! Ye baz. Di m non menn, lè a rive menn. Yo, Big Man, m p ap ba w manti menn. M t ap dòmi. Te kon al nan baz. M t al nan yon ti la menm. Bon ti la non papa. Fò moute andan wi. Monchè ou konnen fò di m ba yo menn. Ou kite plezi sa menm, gade kèk mesye. W ap janm kite menm menn. Ah monchè, nan baz m pral la wi, ou konnen nou fò n ale nan baz la menm, lè a rive. Nou p ap pale anpil non papa. Kite medam yo, n ap retounen, n ap vini nan baz la, n ale menm. Monchè mwen menm kote w wè m ye la m ta renmen tounen lakay mwen men lè yon nèg pati nèg a konnen gen yon bagay ki serye pa gen anyen ki serye nan vil la men lè w lakay ou byen men èske w santi w byen nan peyi sa w ye la man? Ah m pa gen pa gen bagay prèske se menm bagay nan peyi m nan m toujou la men gon bagay m wè defwa Ayiti se dife y ap bay kraze brize men si m pa wè kraze anyen mwen menm pito tounen lakay peyi m. Fò nou fè yon jan pou nou chanje lakay nou epi pou nou retounen epi pou tout bagay fonksyone an byen menn. Wi se konsa li m ap tounen lakay mwen. Ebyen depi w ap tounen menn m ap tounen. Pou Ayisyen, lakay pou lakay, lakay pou tout. Wi, m fè tout bagay, fè m lakay mwen, paske kanpe isi sa m ap fè pa gen anyen ki serye isi, se menm bagay la lakay mwen. An wi, jis kenbe tèt mwen lakay la. Pa gen pwoblèm patnè, m on sèl bagay m ap di w, si nèg palman yo pran konsyans, peyi a ap bon. O wi, se peyi a se yon bèl peyi, se yon gwo peyi. Fè solisyon, paske Sendomeng li menm, se nou k t ap okipe l, enben kounye a l pran elan devan nou. Enben kantmenm n ap di nèg palman yo pran konsyans pou peyi a bon pou n retounen lakay nou. Sa w di a se konsa l ye. Enben reyalite a, n ap tounen lakay nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho. Enben sa k ap fèt la, nou prale man. Ou kòmanse bon lan peyi a, m wè w alèz ou prale pou kont ou la. Ou oblije, ou pa ka, ou konn Ayisyen se bagay ki entelijan li, ou pa ka pa. Enben pa gen pwoblèm non man, m bò lakay mwen la, m ap pran yon ti van la menn. Enben pa gen pwoblèm. Pa bliye non menn, n ap panse pou n tounen lakay nou wi man. Wi, n ap retounen, wi. Enben oke patnè m. Oke, oke. Pa gen cho. Kraze peyi, fè tenten, fè gagòt, piye mache, fè tout bagay, e yo pa janm wè reyalite a, yo pa janm wè nèg palman yo ki koz tout bagay sa yo ap fè Jovenel touye. Jovenel m ta bay nimewo 1 paske misye vin pou travay. Ou konprann? Misye se yon orijinal li ye men nèg yo chita y ap kraze peyi a, kraze magazen, vòlè bagay. Fò bagay sa sispann nan peyi a. Yo, Cheton. Sa k fèt la, man? Ak gen la baz la. Poze la, Ak gen la. Poze. M t ap dòmi lakay la, men mwen fò Se vre, blo baz, papa. Mesye konnen a lè fò nou gitan la. Nou sa kanpe ap dòmi, men pa. San lè pa gen kleren la menm. Pa gen anyen menm. Se kraze baz menm. Kraze baz. Pa gen yon baz pa gen kleren. Menm yon sigarèt pa gen tou. Depi lè van m ap pran lakay mwen la, m pa soti avèk anyen. M te kite m lakay mwen, men. Byen pase a kòb mwen. Yo, Ayiti a, m konnen m pap janm di m pa Ayisyen. Men depi w ap pale kòl Ayiti, mwen tou mal Oh! Poukisa sa vle di pa la menm? Peyi ap kraze brize menm. Bon, peyi a peyi w menm kèl l ap kraze brize. Si gen grangou, wi, baz. Si Ayiti a chaje grangou. Men pèp la manifeste san kraze brize menm. Wap wè tout machin, tout bagay tente riposte. Ba bay sekirite pandan se tan, men pèp la. Se nouvèl peyi a. Se pa nèg kap pase la, kap esplike m bagay yo. Monchè, sa ban m anpil pwoblèm, man, paske antanke se Ayisyen ke mwen ye, lè m rive yon kote, m ap fè nouvèl, m ap gad televizyon pou lòt nasyon ap tande nou, jan ke n ap viv, tandiske nou, istwa nou gwo, istwa nou gran anpil. Nou pa ka lage peyi a nan men nèg yo jan y ap fè peyi a konsa, ou pa konprann non. Paske imajine w byen, pèp la ap manifeste, yo pa konn poukisa y ap manifeste vrèman. Yo di w se dwa, se demokrasi, fòk ou manifeste, men yo pa di w pou kraze, pou kraze brize, pou ap brile afè moun, pou ap brile machin moun, pou ap kraze magazen, pou ap met dife, pou ap vòlè afè moun. E pa sa ki, e pa sa ki demokrasi an. Mwen renmen Ayiti, bèl. Ou pa konprann? Mwen renmen Ayiti pou mwen vre. Bèl peyi, bèl istwa. Men pèp k ap viv ladann nan, rann li mal. Bon, ou menm, kisa w ta renmen pou peyi a chanje? Mwen menm, m p ap kache di w patnè. Mwen menm, sa m ta renmen byen pou peyi a ta chanje. Kisa k fòs yon peyi? Yon lajenès. Kisa k reprezante yon peyi? Jenès, se pa vre? Lè tout jèn yo fin kite peyi a pati, y al nan lòt peyi. Annapre lè yo rive nan peyi, nan lòt peyi a, se mizè y ap pase. E tandiske sa yo fè nan lòt peyi a, gen ann Ayiti. Epi ou gen pou wè, e pa pati yo ta renmen pati a, baz. E peyi a k rann yo pati. Ebyen, y ap manifeste, men sa ki pwoblèm, ki solisyon pwoblèm nan y ap manifeste an. Solisyon, nou tou jwenn solisyon an. Se pa pwoblèm prezidan nou genyen. Nou gen yon prezidan ki gen bon kè, ki gen yon bon fwa pou sèvi peyi a. Ou pa konprann? Men se pwoblèm palmantè ki genyen sitwayen. Ou pa konprann nan sa m ap di w? E pwoblèm palmantè. Mwen m di w, misye konn kòman l ap travay. Enben, depi w di sa, m kwè lan ou menm. Paske m konn Jovenel se yon bon prezidan li ye, palman an ki gen pwoblèm. E palman an ki gen pwoblèm menm wi. E palman an. Ou pa konprann? Nèg yo ap pran kòb yo, pran kòb plen pòch yo, achte gwo bout machin, fè bèl kay epi pitit yo ap etidye Kanada epi ou menm k ap etidye nan tè obèz ou travay menm jounen ou pa ka jwenn travay. Epi pèp la pa konn sa non, yo di e Jovenel ki pwoblèm nan, e poutan se palman ki pa janm vote tout lwa yo bay pou l vote a. Se pa pwoblèm peyi a sa non frè m. Se pa pwoblèm peyi a sa. Pwoblèm peyi a se palmantè, le palmantè mwen di w. E palmantè k ap ba w 2, 3, 4 mil goud, 2, 3, 5 mil goud pou yo manje pandan 2, 3 jou annapre lè yo fin manje yo grangou epi y ay nan pèp la fè ay kraze brize. Lòt pwopozisyon fè ay kraze brize. E pa sa ki solisyon peyi a. M ta swete pou pèp la pran konsyans, yo pa sispann kraze brize, pase fò peyi a, li lè li tan pou peyi a pran yon ray sou devlopman. Mesye, mesye, eskize m pral pran apèl la men. Enben ok patnè. M ap vin sou nou wi. M ap tann ou frè, pa kraze baz non papa. Konn lè m ap vini. Ya. A vle di se konsa, pou m fin avè w nan dyalòg la, nan sans m ap di w la. Peyi a se pa pwoblèm lan sa ke l genyen an. Lè ou kraze brize, mwen kraze brize, sa k pral peye sa? Pitit ou pral peye sa. Pitit pitit mwen pral peye sa. Men kisa w dwe pou n fè? Se nou k pou mobilize, pou n met tèt nou ansanm, pou n konn kisa nou vle pou peyi a, kisa pou n ap fè pou peyi a. Ou pa konprann? Ou konn kisa nou m deside mwen menm ide pa m m ta panse m ta fè? M ta renmen desann Ayiti pou m fonde yon òganizasyon dè jèn k ap grandi yo, pou n wè senbòl peyi a, flè peyi a, ki kote l te rive, ki kote l ap fini. Paske m renmen peyi a, m ta renmen retounen nan peyi a. Istwa nou twò gran, nou pa ka lage. Nèg ki bò w ye patnè m? Pase m wè ou gen anpil mantalite, ou konn politik byen menn. Ah, ou konnen nèg Okap, nèg se yon ti jèn ki soti Okap Ayisyen bòdè, ou konnen ba yo e konsa yo ye, ou pa konprann. Vle di fò w ap fò w toujou a la rechèch pou w ap konnen. E ou menm nèg kote w ye papa? Nèg Petyonvil mwen ye patnè. Nèg Petyonvil mwen ye, m ta renmen pou Ayiti pwogrese, pou l mache sou ray li, pase nou pran twòp kou. Gad se Pòtoprens la long sa bay sa papa. Ah, ou konnen misye toujou ap fè bay de fanm, misye pa chita lakay. Ou wè talè m t al chèche l talè a, m te di l lè a rive fò n ale. Ah, misye nan fanm pou l mouri monchè. M jwenn misye lòt bò a ak yon pil fanm lòt bò a, misye. M ap pale misye, misye pa janm vle kwè m non mwen. Misye kraze baz la, wè l al nan fanm lòt bò a. Ebyen, sa n ap fè menm? Ebyen, nèg Pòtoprens, ou konnen e konsa yo ye. Menm lè yo vin nan Nouyòk, man, yo toujou ap jwe politik fanm yo. Yo pa janm kite abitid la. N ap kite misye menm. Se pa kite nou non, papa. Se fò n kite papa. Mande kòb Petro Caribe a. Si nou te gen kòb sa menm, nou t ap fè bèl bagay nan peyi a. Nou t ap fè yon bèl bagay, nou t ap fè lopital, nou t ap fè anpil bagay, monchè. E vre menm, t ap bèl. Men kantmenm, fò nou pran konsyans pou nou jwenn kòb Petro Caribe a. Paske se li k ap bon pou nou, fòk nou jwenn li. Bon, si e nan lajistis, papa, mwen te kwè kanmenm nou ka jwenn li. Palan de sa, m konnen yo di m kòb la e nan men nèg gouvèneman an ye. Li nan men nèg gouvèneman vre, bon, sa k fè wè l nan men nèg gouvèneman? Bon, se menm palman ou wè, menm palman yo, palmantè yo menm al nan manifestasyon yo pran pòz. Tandiske kòb la se nan men yo, yo di se nan men prezidan. Yon prezidan pa menm gen 3 zan, 3 zan sou yon pouvwa. Enben, vle pa vle, nèg palmantè yo fò yo vote lwa pou kòb la soti. Fòk sa chanje, fò m retounen Ayiti tèt dwat. Si m pa retounen Ayiti, li p ap bon pou mwen. Paske m p ap vin pase mizè nan peyi moun.